okenn kontwòl okenn nèg nan blòk la mesye. Kèt man. Menm youn nan nèg yo pa rive sou mwen mesye. Oh, Tchobo, sa k ap fèt la? Yo, sa k pase menm? Bon, e pa m pa janm wè depi nou fin antre Ayiti a menm. Ah monchè men, ou konnen m pa mache men, ou konnen m fèk rantre m pa mache men, ou konnen. Monchè, bon pè ou pou ou menm w ap fè sa menm. Ah monchè, e sekirite a k ap bay pwoblèm wi patnè m. N ap rele anmwe nan mouda leta men pou yo mete yon fren avèk ensekirite a men. Twòp, yo kidnape twòp moun nan peyi a men. Avan yo kidnape m tou frè. E wi. Tèt chaje men, sa w di m la men. Yo, sa w konnen k pase m men? Sa k pase? Yon telefòn m fèk achte men. Ou t achte telefòn? Ah, m al nan yon vye mache men. Ah. Pandan m sou moto men, telefòn nan tonbe te gen yon gwo kamyon dèyè m nan men. M pa wè si kamyon an, ah, m pa wè si kamyon ap vini men. Kamyon pase sou telefòn nan men. Bèl tablèt mwen men. Monchè m t ap pale a de moun men. Yo te an liy men m t ap pale avè yo. Pandan machin nan pase sou telefòn nan men. Tou de tou mouri baz. Tou de tou mouri.